Byenvini sou paj YouTube mwen an ki se A Taste of K. Nan videyo jodi a, m ap moutre w kijan mwen prepare yon vyann kochon ki fèt nan yon sòs lèt kokoye ak djondjon fri. Ann swiv. Nan tèt ou, ou k ap mande kijan yon moun fè fè yon manje avè vyann kochon, lèt kokoye, ni tou djondjon fre pi gou. Kwè m si w vle, li byen gou. Engredyan m ap itilize pou m fè manje sa, se 6 moso vyann kochon ki san zo, mwen netwaye ak sèl ak sitwon. Pou m sizonnen vyann kochon an, m ap itilize mwatye ti kiyè sèl, pwav nwa, poud pèsi avè yon ti kiyè poud epis ki rele Slap Your Mama, oswa ou ka itilize nenpòt poud epis. Lòt engredyan m ap itilize se 1 a 2 kiyè lwil de oliv, yon tas djondjon fre ke mwen rache, 3 grenn lay ke mwen rache, mwatye ti kiyè sèl, poud epis ki rele rosemary, m ap itilize yon kiyè sa, yon tas lèt kokoye ak yon tas dlo. Jan mwen te gentan di, mwen netwaye vyann kochon an avèk sèl ak sitwon. Apre mwen kite l chita nan dlo asid sa pou 5 minit. Apre sa, m rense anba dlo frèt. Mwen pran yon sèvyèt papye pou m ka byen cheche vyann nan. M mete l nan yon bòl. Apre sa, mwen ajoute mwatye ti kiyè sèl, mwatye ti kiyè poud pèsi ak yon ti kiyè poud epis Slap Your Mama. Oswa si w pa gen poud epis sa, ou ka itilize kenpòt poud epis ou genyen. Lè m fin met tout epis sa yo sou vyann nan, m ap byen melanje l pou tout moso vyann ka kouvri ak epis la. M ap pran yon papye plastik pou m kouvri bòl lan. M ap kite vyann nan sizonnen pou 1 èd a 2 zèdtan anvan m koumanse kwit li. Antan vyann nan ap chita nan epis lan pi byen sizonnen, mwen pran 3 moso lay, mwen byen rache y. Apre sa, mwen pran djondjon fre an, mwen gentan rense y anba dlo frèt. Mwen pran yon papye pou m ka retire dlo an. Apre sa, mwen fann li an ti moso. Kounye a mwen pare pou m koumanse kwit vyann nan. Nan yon chodyè, mwen kite chodyè a byen cho, apre sa mwen ajoute 2 kiyè lwil de oliv. M ap pran moso vyann kochon an, mwen kite y nan lwil lan pou y kwit pou 5 minit, apre sa m ap vire y sou lòt bò an. Vyann nan poko fin kwit nèt non, kounye a se yon bèl koulè n ap bay. Apre y fin kwit pou 5 minit sou chak bò, m ap retire y pou m koumanse pou m fè lòt 3 moso vyann yo. Kou m fin kwit 6 moso vyann kochon yo, jan ou wè m sot moutre w lan, nan menm chodyè a, m ap pran djondjon mwen te gentan rache an, m ap mete l nan chodyè a, m ap kite l kwit pou yon 5 minit. Apre sa, m ap ajoute poud epis ki rele rosemary. M ap kite l fè yon ti fri pou yon 2 3 minit. Apre sa, m ap ajoute lay mwen te gentan rache an. M ap kite sa fri or kwit pou yon lòt 2 pou 3 minit. Ni tou, piga w kite l twòp pou li pa gentan boule. Ni tou, mwen ajoute mwatye ti kiyè sèl. Sèl engredyan mwen genyen nan chodyè sa pou moman se djondjon, poud epis rosemary, ak sèl ak lay. Kay lan gentan anvayi ap sant manje an, i santi bon. Ni tou kounye a m ap ajoute yon tas lèt kokoye ak yon tas dlo, m ap kite l pou l koumanse pou l bouyi. Apre melanj lèt kokoye a ak djondjon an, gen yon 10 minit depi l ap bouyi sou volim medyòm. Kounye a m ap ajoute moso vyann kochon yo retounen nan chodyè a. M ap kouvri, m ap kite y bouyi sou volim mwayen pou ba. M ap kite y bouyi on 30 a 35 minit. Kounye a manje an fin pare, se konsa mwen kwit on vyann kochon nan on sòs ki fèt ak lèt kokoye ak djondjon fri. M ap tou di yon gran mèsi paske ou te pase m vizit sou paj YouTube mwen an ki se A Taste of K. Si w poko abòne, m ap mande ou fè sa kounye a. Ni tou pa bliye ou ka pataje tout videyo sa yo ansanm ak yon zanmi, yon fanmi. N a wè nan yon lòt videyo.